Lè avyon yo vini, kòman avyon yo dekole? Lè di American Airlines, lè l dekole avèk abò l 7 moun ki te nan men lapolis, yo pa konn sa, se yon wont pou y ap vin pale konsa. O yo pa konnen si mesye sa y ale. Men minis lan, minis kiyès li ye, minis jistis lan? Komisè gouvènman, nan ki gouvènman l ap travay? DCPJ a, pou kiyès l ap travay? Se sa kiyès ki di nou sa? Ansyen depite Jude Charles Faustin ki fè deklarasyon sa nan yon entèvyou l bay Radyo Kiskeya. E pou li menm n ap site le fèt ke yo pa okouran de sa k pase, alòske Palè Nasyonal, daprè tout sa k di in nan dosye sa, piske ou wè yo lage mesye yo, yo kenbe ti nèg ayisyen an, yo di n se depòte l ye, men èske se pou depòte y arete l? Si se te pou depòte, yo te pou arete l depi lontan. Epi lòt non moun, gwo chabrak ki lye ak Palè Nasyonal, yo di ki nan dosye a, nou pa tande gen ankenn manda pou yo, nou pa tande anyen ditou. Y ap oblije lage ti bonòm ayisyen an, paske yo twò, moun sa yo vrèman twò konplekse pa rapò a blan. Yo ka lage 7 blan yo, epi yo ka kenbe ti ayisyen an. Kounye a, se li menm yo pral fè pote tout chay la sou do l. Alòs, n ap tande Jude Charles Faustin, ansyen depite ki jounen jodi a bò kote prezidan an, Jovenel Moïse, e ki deklare nou, okontrè, se yon avanse, nou ta dwe bat bravo menm, lefètke Palè Nasyonal kite lajistis lan fonksyone. Ki jistis? Mesye pa pase devan lajistis. Mesye se nan men DCPJ yo te ye. Donk n ap tande l ki te pale konsa nan mikwo Kettia Jean Pierre Thelor. O nivo de Palè Nasyonal, nou tande enfòmasyon yo menm jan avèk tout moun. Enfòmasyon ki di ke dimanch swa yo te arete 8 moun e enfòmasyon ki di tou maten an ke genyen 7 nan moun sa yo ki, m pa konnen si pou n di yo libere oubyen si pou nou di yo ekstrade, nou pa konnen. Donk, nou menm o nivo de Palè Nasyonal, depi dosye sa te kòmanse ap fè aktyalite, donk laprezidans te gade yon sètèn serenite pa rapò a dosye sa e nou pa te vle antisipe an atandan ke lapolis li menm li bay dè enfòmasyon klè e nèt, presiz, ki konsène arestasyon moun sa yo. Ou se konseye prezidan Jovenel Moïse, genyen Mèt Renòl Jòj ki se konseye prezidan an tou. Mèt Renòl Jòj te deklare nan laprès se bank santral mesye sa yo te vin kase. Sa vle di Mèt Renòl Jòj te gen enfòmasyon. Men kòman fè Palè Nasyonal pa t okouran e jiskaske yo kite peyi a, nou pa okouran? Enfòmasyon ki t ap sikile, se tèlman te genyen pawòl ki t ap di sou koze arestasyon moun sa yo. Gen moun ki di mesye yo se teworis ki vini pou te asasine moun. Gen moun ki di mesye yo te vin kase bank. Gen moun ki di mesye yo te vini pou yo te kapab rantre nan sistèm enfòmatik brh. Donk, te gen yon pakèt koze ki t ap pale, Kettia. Donk, nou menm, o nivo di palè, nou pa ka rantre nan meli melo sa a pou ke nou menm n ap pran yon pozisyon. Mèt Renòl Jòj se yon avoka, e m kwè l te pale antanke avoka pa rapò a petèt li te prese al antisipe sou youn nan son ke l t ap tande yo. Men o nivo di Palè Nasyonal, pa t janm genyen yon ògàn ni yon vwa ofisyèl ki te pran yon pozisyon pa rapò a dosye sa a. Men kòman lapolis peyi Dayiti fè arete 8 moun avèk gwo zam fann fwa nan men yo pou Palè Nasyonal se tande l tande sa menm jan a tout moun e yo kite peyi a pou prezidan pa okouran? Depi prezidan Jovenel rive sou pouvwa, yonn nan bagay ke li toujou di e l respekte, se ke li vle ranfòse enstitisyon yo. E egalman prezidan li toujou rete nan limit pouvwa egzekitif kote l chèf e pouvwa egzekitif la, li pa entèfere l nan 2 lòt pouvwa yo. Donk gen yon pouvwa ki genyen pou wè avèk kesyon de jistis. Donk tout sa ki gen pou wè avèk kesyon jistis se pouvwa sa. Donk sa vle di ke Palè Nasyonal e antan ke yon pouvwa kapab gen dè enfòmasyon menm jan lè pa egzanp prezidan ap konstwi, fè konstwi yon wout, enben m gen enpresyon pouvwa jidisyè pa gen anyen pou yo di ladan l, yo tande l kòm enfòmasyon menm jan nou menm nou tande arestasyon an kòm enfòmasyon. Genyen non de moun ki lye avèk pouvwa Tèt Kale a, non yo site ladan l. Nou pa ka di nou pa t okouran, nou pa konn si yo kite peyi a. Ketia, ki moun ki di moun yo gen dè non? Èske se gouvènman ki gen moun ki gen non ki otou de la prezidans oubyen ki otou de prezidan repiblik la? Non, se pa komisè gouvènman ki chèf de pouswit, se pa li ki te janm di sa, se de moun nan klas politik la ki, kòm dabitid, yo toujou ap fè nouvèl. Enben, m kwè ke yo fè kont nouvèl e tout moun wè e nan enfòmasyon yo bay yo, les unes plus contradictoires par rapport à les autres. Donk tout moun t ap tande ke chak moun t ap di koze pa yo. Donk se yo ki pou asime paske an dwa penal, donk moun ki fè akizasyon an, se li ki pou pote prèv la. Men premye minis Jean Henry Céant, se premye minis peyi a, chèf CSPN, li di se li menm mesye yo te vin atake. Bon, si premye minis lan gen des enfòmasyon palpab e tanjib ki fè l kwè ke se li menm ke yo te vin atake, donk dosye a li rete an antye. Donk li rete an antye ke premye minis lan li gen tout prèv yo e ke kit mesye yo isit oubyen mesye yo laba, kèlkanswa kote yo ye a, premye minis lan toujou genyen posiblite pou ke li fè valwa e m ta ka di enfòmasyon sa a pou ke li menm li pote plent e ke li menm li pwouve ke efektivman mesye yo se li menm yo te vin asasine. Donk, an gwo, Jude Charles Faustin rekonèt peyi a pa gen moun ki ap dirije l, piske atik 136 lan di prezidan li sipoze fè tout enstitisyon peyi a mache. Alò, sa pa vle di lè gen 3 pouvwa e youn pa konn sa lòt ap fè non. Li di ke si prezidan ap konstwi yon wout, pa egzanp, egzekitif lan, jidisyè a pa ka antre ladan l. Wi, l ka antre ladan l si yo vòlè kòb la, si yo detounen l, e lè dosye yo rive, yo swiv tout kou yo, tout wout yo, ebyen y ap abouti devan lajistis pou moun ki vòlè lajan. Sètadi ke 3 pouvwa yo, yo entèrelye. Sa pa vle di ke youn pa gen kont pou rann bay lòt. E prezidan li menm, li gen pou l, jisteman, asire l ke tout enstitisyon ap fonksyone. Kòman 7 etranje ka fè antre nan peyi a avèk gwo zam fann fwa, y ale bò, yo jwenn yo nan zòn bank santral. Moun ki konseye prezidan an di kwa se bank yo te vin kase. Premye minis gouvènman an di se li menm yo te vin asasine. E pou prezidan an pa gen anyen pou l di nan sa, pou l pa konnen ki kote yo fè ak moun sa yo. Kiyès l ap vin rakonte sa la a? Nou pral tande kounye la youn nan dirijan opozisyon, senatè Youri Latortue, ki se prezidan komisyon etik ak anti-koripsyon nan Sena ki denonse desizyon gouvènman an pran pou lage 7 nan 8 mèsenè yo epi pèmèt yo retounen lakay yo. E yo menm di se nan salon diplomatik mesye sa yo te pase. Antouka yo wè y ap monte nan avyon, yo pa t gen menòt, yo pa t gen anyen ditou. E kounye la gen yon nouvèl ki fèk tonbe ki soti Miami fè konnen gouvènman ameriken an pa gen ankenn chaj kont mesye yo. Se sa Miami Herald ekri. Yo pa gen ankenn chaj kont mesye sa yo. Yo te wè ak gwo zam fann fwa nan peyi Dayiti pou moun nan pouvwa ki t ap manipile, ki panse ke te ka fè pèp ayisyen an konsole l a lide ke piske li menm se yon kote l ye, ebyen peyi ki gen jistis yo rele Etazini an pral bay jistis pou li, ebyen mesye yo, yo pa gen anyen kont yo. Se sa Miami Herald fèk ekri. Donk, Youri Latortue akize patikilyèman minis jistis ak sekirite piblik lan, Jean Roudy Aly, kòm prensipal otorite ki bay lòd pou mèsenè sa yo kite peyi a. Selon palmantè a, desizyon sa a vyole tout akò ak trete entènasyonal Ayiti siyen ak Etazini ki konsène ekstradisyon sitwayen yo. Senatè Latibonit lan presize se yon jij ki te dwe bay otorizasyon pou mesye sa yo te kite peyi a. Li anonse CSPN nan, yo te konvoke l, men n ap tou di w CSPN nan pa reponn, piske premye minis lan deklare li pa disponib e se semèn pwochèn li kase randevou ak senatè yo. N ap tande senatè Youri Latortue nan mikwo Vilner Joseph. Nou twouve s on ak ki repreyansib, se paske lalwa pa pèmèt sa ki fèt yè a fèt. Premyèman, gen yon enfraksyon ki komèt sou teritwa. Enfraksyon li komèt e s on jij ayisyen ki dwe tande l. Enfraksyon sa a ki komèt la, menm lè on peyi ta vle mande ekstradisyon, lè sa a, se on jij ki pou bay otorizasyon. Sa nou te remake, se minis jistis ki bay otorizasyon pou mèsenè yo pati. Dezyèmman, nan kesyon ekstradisyon, lwa 1912 la prevwa jan pou l fèt. Gon trete avèk Etazini sou kesyon de estipefyan, men pa nan kesyon zam, pa nan kesyon de enfraksyon ki komèt sou teritwa a. E se poutèt sa nou di ke premye bagay ki poze, nou gon minis jistis ki transfòme tèt li an jij. Transfòme tèt li an jij, li kite wòl pa l, l al jwe on wòl nan pouvwa jidisyè a. Ceci est extrêmement grave. E wòl sa a ke l kite l al jwe l la, ni premye minis, ni prezidan di ke yo pa okouran de sa. Mentnan, si te gen kowoperasyon polisyè, kowoperasyon polisyè la se lè de polis ap kowopere, polis ayisyèn a polis Etazini. Men, ann Ayiti, Kowoperasyon nou an li fèt o nivo dechanj enfòmasyon, dechanj de pri. Paske Ozetazini, lè y arete yon Ameriken ki komèt yon krim nan yon lòt peyi, yon enfraksyon, lalwa amerikèn klè sou li. Li di ke fò ke Ameriken sa a, yo ka mande transfè pou li, se lè li fin jije, kondane, e ke kondanasyon an atenn otorite de la choz definitivman jije, se lè sa sèlman yo ka transfere l e moun nan ka aplike pou ke Etazini mande transfè pou li. Li di sou le plan de la lwa, se yon kesyon ilegal. E se poutèt sa nou te mande prezidan Cantave pou konvoke CSPN nan pou ke nou ka konnen anndan CSPN nan, paske nou tande pòt pawòl premye minis pale, pòt pawòl prezidan pale, pou ke nou ka konnen egzakteman kiyès ki bay otorizasyon pou yo deplase e kiyès ki te mande moun sa a bay otorizasyon. Paske jiskaprezan, premye minis la di l pa okouran e prezidan an di li pa okouran. Men, se yon bagay ki ekstrèmman grav pou ke e premye minis e prezidan pa okouran de yon bagay ke Premye minis la di ke mèsenè sa yo ki te antre a yo te vin tchwe l e parlemantè. Donk, nou te mande premye minis la vini e premye minis la dans un premier temps te aksepte, men l ap vini lendi avèk minis jistis la pou ke ebyen minis jistis la ka di kiyès ki fè ke l reponn pozitivman a demann anbasad amerikèn nan. Paske anbasad amerikèn nan gen dwa fè yon demann, minis jistis la dwe reyaji daprè lalwa ayisyèn. E jodi a, lwa amerikèn nan di kilè yo ka transfere yon prizonye. E m panse, menm si l t ap gade an fonksyon de lwa amerikèn nan, minis la pa t gen dwa reponn. Ke di se an fonksyon de lwa ayisyèn pou l gade. Vwala, se senatè Youri Latortue sou dosye sa. Palè Nasyonal pa t okouran e poutan depi dimanch swa yo t ap eseye fè lage mesye sa yo e 2 pwòch pouvwa, ansyen minis Fritz Jean Louis, non l site e gon dokiman pou sa, nan afè machin, Magalie Habitant ki se yon marijàn nan pouvwa e te achte ak lajan kontan kay Berman. 10 milyon goud, e si yon tranzaksyon konsa ap fèt, yo sipoze alète UCREF pou konnen ki kote lajan sa soti, 10 milyon goud, se yon pakèt lajan, e peye kach pou achte yon machin, èske antrepriz lan te alète UCREF pou yo te konnen orijin kòb la? Ansyen prezidan Sena a. Senatè Ronald Larèche fè konnen liberasyon 7 nan 8 mèsenè sa, piske Ayisyen yo kenbe l, se yon souflèt marasa peyi a pran yon lòt fwa ankò nan men Etazini, men l pa pran l konsa, se Ayisyen ki mete avèk Ameriken ki bay peyi a souflèt la. E donk lè Trump te di sa l te di a, ou te wè kit se prezidan Jovenel Moïse, kit se premye minis Jacques Guy Lafontant, sonje reyaksyon yo? E yo te mawon lè yo te bare avèk premye minis Jacques Guy Lafontant, jounalis te kwense l nan Grandans. Ou sonje kisa l te di? Kote yo te jwenn pawòl sa? Kilè l te di sa? Pa gen anyen k di ke l te di sa. Prezidan pa janm di anyen li menm. Lè ke Trump te di sa l te di nou yè, se li menm yo vle bay rezon. Sa Trump te di nou yè a se sa n ye. Se sa moun sa yo vle fè. Senatè Nòdwès lan raple deklarasyon premye minis lan, minis jistis ak tout komisè gouvènman an e te pran devan Sena a madi, kote yo te di se lajistis ki pral fè travay li e san okenn difikilte nan dosye sa. Selon palmantè ansyen prezidan Sena a, komisè gouvènman Pòtoprens lan dwe demisyone akoz li pa respekte angajman li te pran nan dosye sa. Ansyen prezidan Sena a di l ap tann CSPN nan vin bay senatè eksplikasyon sou sa ki pouse otorite yo pran desizyon sa pou kite mèsenè yo ale lakay yo al banboche. N ap tande l nan mikwo Vilner Joseph. Kont nou te gen nan Sena a, e komisè gouvènman an te la, premye minis lan te la, minis jistis lan te la. Komisè gouvènman an te klè, li te di ke li pa gen presyon l ap pran nan men pèsòn, ke l ap trete dosye a. E nan rankont nou te gen a huis clos, li te klè sou sa. E jodi a nou wè kòman e se pa ekstrade yo ekstrade e mèsenè yo, se libere yo libere yo. E sa s on jif. M pa kwè ke yo konn ekstrade moun nan avyon komèsyal. E nou wè lè yo t ap ekstrade Guy Philippe, kòman sitiyasyon an te ye, e lè yo t ap ekstrade. Estrade, yon ansyen komisè de polis e di Nò, kòman sa te ye. Non sèlman laprès la ap filme yo, kòman yo minote yo, e jodi a nou wè kòman an konplisite avèk lèzòm di pouvwa, kòman ke yo libere mesye sa yo, yo mete yo nan avyon komèsyal, yo pase nan salon diplomatik e ot, e jiskaske yo rive Ozetazini, e Lèzetazini fè sa pou l fè. Mwen panse ke sa se yon jif, e m panse si komisè gouvènman an gen pèsonalite, li ta sipoze demisyone. E minis jistis lan menm, li ta sipoze demisyone, e pa sèl li menm ki ta sipoze demisyone. Kòm nou menm nou gen rankont avèk yo aprè midi a, yo pral ban nou eksplikasyon. Paske nan dènyè rankont nou te genyen avèk non sèlman premye minis lan, minis jistis lan ki te klèman li di men ki moun o nivo di pouvwa a ki te bay òd pou te di se son dè ekspè ki vini verifye yon bagay o nivo brh. Jodi a la e n ap tann yo, kit se direktè jeneral lapolis lan, kit se premye minis lan, kit se minis jistis lan pou yo vin bay nasyon eksplikasyon. An oken ka dè moun ki soti Ozetazini ki vin fè aksyon, kit se teworis, kit se mèsenè yo ye, kit se dè moun ki te vin kase bank lan. Dayè nan kad kriminalite transnasyonal òganize ki gen trafik zam, trafik dwòg, trèt dè pèsòn, teworis, oken ka e menm si Ayiti siyen dè trete, nou siyen la kriminalite transnasyonal òganize, fòk ta gen yon jij dabò ki ta kapab kalifye enfraksyon an. Se dè moun ki vin konplote kont la sûreté intérieure de l'État, trafik zam et autres, dayè yo arete yo avèk armes à feu, des fusils d'assaut ki rantre nan kad détention illégale armes à feu. E yo rantre an Ayiti san so, san ke yo, alò yo vyole lwa sou imigrasyon. M panse jodi a la fòk komisè gouvènman an li menm ki t ap vante tèt li, ki bay konferans, e m panse jodi a la tout moun gade, e lè l te parèt nan Sena, gon senatè ki te di, komisè konferans sa ou sot bay la, ou detwi tèt ou. E jodi a, efektivman, komisè gouvènman p ap gen vizaj pou l parèt devan pèsonn moun, paske yon jèn gason konsa, yon kad konsa peyi a bezwen, li kite politik detwi li, kote ke li chita nan pakè a, l ap tann mèsenè yo, epi pandan l ap tann yo, se tande l tande mesye yo pran avyon, y ap ale vè Lèzetazini Damerik pa lentèmedyè minis jistis lan, paske yo pa ka kite peyi an san ke minis jistis lan pa ba yo òd. E direktè jeneral lapolis lan tou, li pa kapab libere yo san l pa gen yon lòd de pli wo nivo ki pèmèt ke li menm li libere yo. M panse jodi a la s on jif ankò pou pèp ayisyen an, e s on souflèt pou tout sistèm jidisyè la, s on souflèt pou le parlement. Voilà, se ansyen prezidan Sena, senatè Ronald Larèche ki t ap pale konsa, senatè Nòdès lan, nan mikwo Viner Joseph. Dirijan ODEP Ayiti a, Assad Volcy, pa kache endinyasyon l sou fason otorite yo trete dosye etranje sa yo. Yo antre nan konfyolo, yo fè yo kite peyi a abò yon vòl regilye komèsyal, alòske lapolis te arete ak gwo zam fann fwa nan men yo dimanch. Nan yon konferans pou laprès li bay jodi a, Responsab ODEP Ayiti a fè konnen operasyon sa se pou yo kapab sove Jovenel Moïse. Nan menm konferans pou laprès la, dirijan politik lan anonse yon operasyon rele Kle Kou pou jounen demen 22 fevriye a pou kontinye egzije demisyon Jovenel Moïse nan tèt peyi a. N ap tande lidè ODEP Ayiti a, Assad Volcy, nan konferans pou laprès la kote Dido Parent te prezan pou Radyo Kiskeya. Nou vini la pou n pouse yon kri dendiyasyon e de revòlt pa rapò a jan otorite nou yo deside trete dosye 7 mèsenè yo. Tout peyi a t ap tann pou yo te defere devan lajistis mesye sa yo, pandan ke pakè t ap tann mesye sa yo, daprè sa m aprann. Ebyen se gade pèp ayisyen an gade sou WhatsApp, sou Facebook, li wè mesye yo, 2 men nan pòch, libè libè, ap sifle anndan ayewopò Pòtoprens. E se kounye a nou konprann deklarasyon youn ladan yo te fè lè yo arete l la, l di, My boss will call your boss, my boss will call your boss. Men de tout fason, yè, the boss call the other boss. La kesyon, who is the boss? Kiyès ki bòs la? The boss, li call the boss, e the boss deside yo libere mesye yo san zotre fòm de pwosè. Nou vle pou laprès ak tout peyi a konnen, yon lòt fwa ankò, Blan an moutre li son alye endefektib de pouvwa Jovenel Moïse la, an depi de tout moun sa yo k ap mouri, k ap mande pou l kite pouvwa a, an depi de mobilizasyon ki angaje dan tout peyi a jisteman pou mande l kite pouvwa a, e jounen jodi a, menm nan ka sa a, kote ki gen mèsenè ki antre nan peyi a, blan an deside li ba l yon kout men ki fè mesye yo kite peyi a. Èske, au regard de la loi, nou ka di se yon ekstradisyon? Li pa yon ekstradisyon. Swivan trete d'extradition ki genyen ant Ayiti ak peyi sa, yo t ap ekstrade li. Li pa yon depòtasyon tou. Donk jounen jodi a, li klè, operasyon an fèt jisteman pou sove Jovenel e kòm de fèt mesye yo, yo pa kite mesye yo pale. E kiyès ki entèveni pou fè mesye yo kite pouvwa a? Nou di l deja, se Jovenel. Nou konnen trè byen moun ki mèt machin yo. Se Fritz Jean Louis, se Magalie Habitant. Nou konnen se Ado Zephirin ki rele pou bay presyon. Nou konnen se antouraj prezidan. E alafen, yo di prezidan rele li menm pèsonèlman pou pa manyen yo, paske mesye sa yo te vin travay pou pouvwa. Lè mèsenè nan peyi, yo la pou tout kou. Yo la pou kase bank, yo la pou fizye lidè politik, swivan djòb ak misyon ke yo ba yo. Konbyen nan nou ki tonbe anba bal snaypè? Anpil nan nou tonbe. E nou gen yon mo espesyal pou jèn sa ki te tonbe nan zòn imigrasyon pandan l ap pale avèk yon moun, epi yo wè l sot tonbe, panse se endispoze l endispoze, lè yo gade wè l gen yon tou nan tèt li. Nou pa ka bliye lòt jèn ki te mouri Petyonvil la, li menm tou li te pran bal nan tèt. E lè n te di gen snaypè nan peyi a, yo pa t vle kwè nou. Jodi a li pwouve ke nèg yo se de snaypè. Antouka youn nan djòb yo se asasine militan politik. Pouvwa a li nan teworis deta. Pouvwa a al chèche etranje pou vin asasine pwòp pitit li. Èske n ka dakò sa pèp ayisyen? Aprè 10 jou sot fè nan lari a, kote ke peyi a te lòk, kote ke n t ap manifeste, mwen menm sèvitè nou ki met pye m atè a, e met pye m atè a pou bon, nou te brave danje, nou rive nan 5 mèt 50 Jovenel Moïse. Nou t ap anviwone palè a, e jodi a Jovenel Moïse t ap oblije konjige o pase. Se dènyè gout dlo ki dwe ranvèse vaz la. Se sa k fè, vandredi 22 a, kòm Shalòm, Site Solèy, Lasalin, Solino, Kana 2, Bèlè, Gran Ravin, Matisan, Jalouzi, Nèrèt, Kwadèboukè, Koray, tout zòn geto yo, jèn anndan inivèsite a, moun nan klas mwayèn yo, jèn tou kou ki pa konn a ki sen pou adrese yo ki dezespere, kote randevou a ye? Nan kad operasyon ke nou batize Operasyon Nou te fout Jovenel Moïse yon kle kou pandan 10 jou. Men blan an tòde ponyèt nou. Yo fè fòs avè nou. Yo retire l anba men nou. Ebyen nou lanse. Èske n ap kite Jovenel sove? Non! Èske n ap kite Jovenel sove anba kle kou a? Non! Ebyen, kreyòl pale, kreyòl konprann, toutan misye pa trangle, nou p ap kite l. Vwala, se dirijan ODEP Ayiti a, Assad Volcy, nan konferans pou laprès la, lavèy yon nouvo randevou opozisyon kase de ben nan kad mobilizasyon pou voye Jovenel Moïse ale. N ap fè yon premye kanpe.